Devwa chanèl Wisly Haiti a se chèche enfòmasyon yo pote l bay fanatik li yo, epi kreye bèl kontni k ap fè fanatik li yo byen pou l pote l pou yo. Jan w wè l nan tit videyo a deja, n ap kite entwo a. Hey! Ou abòne avèk chanèl Wisly Haiti a deja? Ebyen ban m di w, si w poko fè sa, ou pèdi anpil e w ap kontinye pèdi toujou. Pa bliye, depi kounya la fè sa, abòne avèk chanèl Wisly Haiti an, se jis lè yon mizik, yon bon enfòmasyon ap tonbe pou w kapab jwenn li pou se pa moun k ap voye l ba ou. Chak fwa m ap repete yon sèl bagay, yon sèl bagay, men w pa janm tande. Pou n gen yon bon im, se nou k pou sipòte atis nou yo, aktè nou yo, jèn talan nou yo, se nou k pou sipòte yo. Se nou menm ki pou tande mizik yo, gade videyo yo, sipòte yo. Bonjou ou bonswa tout fanatik Wisly Haiti yo, sa pral depan de lè ke ou ap gade videyo a. Jodi a nouvo sipriz Wisly Haiti pote pou nou se Sobriyan Fòs la. Byen petèt, ou menm k ap gade videyo a la ou ka konn tande pale de li deja, ou ka fanatik li deja. Men jodi a m vin di w sa, si w pa fanatik Sobriyan Fòs la, yow, ou manke anpil bagay. Ou manke anpil bagay. Ale sou YouTube kounya la, ekri Zobriyan Ofisyèl, w ap wè chanèl li a monte a tout kontni yo. Gade videyo yo, woule videyo yo, e m garanti w ou p ap regrèt. Epi tounen sou Wisly Haiti, vin di Wisly mèsi, mèsi pou nouvo talan sa ke w dekouvri nan Echemay la. Zobriyan Fòs la se yon jèn ki soti nan Plato Santral k ap viv nan lakou Chili aktyèman la. E m p ap ba w manti, game Chili a, si w pale de 2, 4 atis, w ap jwenn Zobriyan ladan l frè. W ap jwenn li, m garanti w. Parèt sou nenpòt sit, YouTube, Facebook, Instagram, ekri Zobriyan Fòs la, w ap jwenn li. E ban m di w, te m tou kite 2 bagay sa yo pou ou. Ale sou YouTube, ekri Mwen vle fè l avè w, ki se yon mizik Zoe Brillant Fòs la ekri, oubyen Bèl Fwaye, ki se yon lòt mizik Zoe Brillant Fòs la. M fin di w sa w gentan al ekri l. Ou pa menm mande m kòman pou al gade l. Ban m di w, si w pa gen madanm ou bò kote w, ou pa gen mennaj ou bò kote w, frè, e ou mèt kenbe ti kleren an nan men w wi, men pa konfime w ap kraze chèz. Konfime wi, w ap kraze chèz la. Sa k fè m di w w ap kraze chèz la, se paske w ap tèlman ap tande mizik yo, vibe la ap antre sou ou, nan pase men sou chèz la, oubyen nan pase men nan bòdè w, chèz la ap kraze. Mèsi, mwen espere w konprann e w tande sa ke m di yo, ou mete an opozisyon, pandansetan ou pral enjoy avèk Zoe Brillant Fòs la. Mèsi, mèsi, w ap tande yon ti kal nan mizik epi videyo l yo, men si w bezwen fin tande plis, ou prale sou YouTube, w ap ekri l jan w wè m di w la, yo, w ap satisfè. Mèsi, mèsi. Nou konnen m pa janm vin avèk fo bagay pou nou. Nou konnen sa. M toujou vin ak bagay k ap satisfè w. Mèsi. Rankont nou se nan yon lòt videyo. Ap santi pou ou, ou fè pa ka dòmi lanwit tèlman m ap panse ak ou. Premye fwa mwen kontre yon moun konsa ki domine mwen. Tèlman m rete panse avè l prèske pèdi tèt mwen. Fanm sa ban m pwoblèm nan tout sans menm lè mwen wè foto l. Gad sa menm jou mwen kontre avè l la m anvi fè l avè l. P ap pran tan pou m rive sou li pou m di l tout sa m santi. L annik fon defile devan m an verite m vini. Depi l annik gade m li fè twazyèm pye m kanpe djanm. Premye pawòl li di m, Zoe èske w djanm? Paske m konnen mwen djanm baby ki fè mwen vini la.